Bon, e m te chwazi fè silans, e m te chwazi, kòm dabitid, kòmsi pa pale sou anyen ki gen pou wè avèk jan de bagay sa yo. Men m gen twòp zanmi, twòp fanmi ki di m fò m adrese dosye k ap fè la une nan, ki se le dossier Alix Nozile. Ban m di nou, m santi m trè mal, trè trè mal pou m pral pale oubyen pou m pale de yon mizisyen ke m pataje yon sèn avè l pou plis de 20 tan. Ou konprann? E Alix Nozile se yon frè mizisyen, men an deyò de Nu-Look, se yon moun ke m te devlope yon lòt relasyon avè l. Ok? E se yon moun m konnen e ke m te fè anpil konfyans, anpil, anpil konfyans a vi m. Lè m di anpil konfyans a vi m, nou konn de kisa m ap pale, paske nou gen anpil bagay ki vizyèl ke nou wè, men menm an deyò de sa k vizyèl yo, gen anpil bagay tou ke Alix mwen menm avè l nou pataje, e m konnen ke Alix se yon moun ke l apresye tou. M pa wè jodi a pou m pral pale d Alix, pou m pral fè voye monte sou Alix, ok? E m plis ta vle poze Alix yon kesyon, men avan m poze l kesyon an, m pral di nou ke dosye mwen k ap fè pawòl anpil sou rezo sosyo yo ki ta vle fè kwè ke m agrese Alix. Premyèman, se yon bagay ki pase an 2021, novanm 2021, sa se premye bagay la. Dezyèmman, se yon bagay ke mwen menm Alix, moun a moun nou te diskite l, nou te konprann li pou sa ke li te ye a. Ok, se pa t janm agresyon, se de moun ki t ap pale. Se de moun ki t ap pale, nou t ap diskite, nou t ap pale. Monchè, pa fè l konsa, lè w fè l konsa, ou fè m parèt lèd. Se sa l te ye. Ki kote nan sa m t ap di a, genyen met men nan kòlèt? E se malere pou n wè kòman moun gentan pran sa e pou fè kapital yo avè l, kòmsi mache vann li pou fè montre ke Nu Look oubyen Alix ap sibi yon move trètman nan Nu Look. Bon, si se triste de le dire, men se sa k fè nou menm gen anpil bagay jiskaprezan n ap batay avè yo. Men m pral di nou ke kesyon pa m nan pou Alix se, mon frère, kisa w ka fè? Bay vrè rezon an, paske m pa panse ke yon vwayaj, yon senp vwayaj te ka fè nou pèdi relasyon sa a ke nou genyen, relasyon moun a moun ke nou te genyen an. Ok, paske Alix, onètman m ka di, ou se yon extended family, tankou ou se fanmi m, an deyò de la mizik, an deyò de sèn Nu Look ke nou pataje. Donk, kisa ou gen a fè w? M anvi tande sa. M anvi, lè w fin fache, lè tout kamera etenn, kòmsi n ap fonksyone byen, pou nenpòt lè w disponib lan pou rele fò w pou ta di, monchè men sa m pa t, men sa m te genyen, men sa m pa t renmen. Men sa m te gen avè w, men sa m pa t renmen. Fanatik Nu Look, nou pa pral pale twòp sou dosye sa. Nou gen twòp respè pou frè mizisyen an. Nou gen twòp.